Chè ami, lè sa, m salye w dans le nom puissant de Jésus-Christ. Mwen ami, lè de la priyè, m salye w dans le nom puissant de Jésus-Christ. M salye w anba otorite. M salye w anba majeste beni Senyè a. Se lè de la priyè k antre lakay ou chè entènot kòm ou konnen l deja. Nou vin pase yon moman dans la présence de Dieu. Nou vin egzalte li pou byenfè li. Pou sa li ye nan lavi nou. Nou dòmi n leve. Se yon gras anplis. Nou ta sipoze mouri. Yes. Prezève lavi nou frè. Se yon gras anplis wi. Yon gras nou pa merite. Amen, amen. Kèlkeswa kote w ye, m salye w nan non Jezi. M ap mande w leve, pran pozisyon pou n priye ansanm. Amen, amen. Bondye beni w. Bondye kouvri w. Bondye akonpanye w zanmi m patou ayè. Zanmi la Hollande, zanmi Giyàn yo, lapè Bondye avè w. Bondye kouvri w. Deklare le sang de Jésus akonpanye w zanmi m yo. Moun ki nan machin ki pral legliz, pa konn kilè legliz ou antre. Lapè tou pwisan akonpanye w. Ke Jezi Kris mache avè w. Amen, amen. Amen. Wi, pa gen tankou Jezi. Se vrè Dye a, tout Bondye a. Latè, lanati pou vin ki sa w ye. You are holy Yahweh. Zanmi toupatou yo, Bondye beni w. Sè Mario, kote w ap prepare w pral legliz la, Jezi avè w. Sè Robinson, ke Jezi avè w, Jezi akonpanye w. Nou pral priye wi. Amen. Yes, vive la puissance de l'évangile. Amen, amen, amen. Where is the Lord Yahweh? Salye prezans ou. Maten an van kòmanse moman priyè a. Nou vle li yon pasaj pou ou nan Sent Ekriti Labib. Nou vle li Labib pou ou anvan menm ke nou kòmanse. Se la nou pral demare moman priyè a nan Matye 25. Matye 25, kote Labib esplike n istwa 10 jèn fi yo ki te sòti al rankontre mesye marye a. Se la nou pral jwenn moman priyè nou. Se nan pasaj sa nou pral priye pou ou maten an. Se la nou pral bay Dye glwa. N ap li vèsè 13 pou ou, pou n priye Jezi. Li di, apre sa Jezi di yo, Se poutèt sa, pa kite dòmi pran nou, paske nou pa konn ni ki jou, ni ki lè sa va rive. Bondye beni w. Matye 25, vèsè 13. Jezi di yo, se poutèt sa, pou n pa kite dòmi pran nou, paske nou pa konn ni ki jou, ni ki lè sa va rive. Bondye beni w. Ami, zanmi Facebook, zanmi YouTube, lè de la priyè yo. Sa Bondye vin di w maten an, pa kite dòmi pran w. Paske w pa konn ni ki jou ni ki lè, le gran enlèvman va fèt. Amen. Wi, nou pa konn ki jou ni ki lè, gran enlèvman va fèt. Notre Dieu d'amour, m salye prezans ou. Nan lavi chè entènot nou yo kal tande. Audio sa a. M salye prezans ou nan lavi yo. Senyè wè nou reyalize gen kèlken papa ki tonbe nan yon pwofon somèy. Dòmi a lave yo totalman. Yo bliye si yo gen yon retou Kris y ap prepare. Y ap dòmi. Mande kounye a Dye damou ke yo touche konsyans yo. Ke w sekwe yo nan pwofon somèy sa yo ye a. Dye damou. Fè yo konnen trè byento se retou ou. Fè yo konnen w pa lwen retounen. Salye prezans ou Jezi. Amèn. Lage pwisans anlèvman nan lavi yo. E mande w gras pou yo. Paske gen ki ta vle fè levanjil, men baka mare yo. Gen jèn fi ki ta vle al legliz pou fè levanjil serye a, men dyab mare yo. Le jour d'enlèvement est proche. Amen. Jou anlèvman rive. Zanmi m kote w ye a. Amen. Deklare ke w santi pwisans anlèvman an. Dieu immortel, Dieu invisible, fè yo gras. Mande w kounye a, papa, poze men w sou de jèn gason ki sipoze asèpte Jezi. Poze men w sou de jèn fi. Santi ke lavi a pa gen sans pou yo, menm yo te fè l pou mwen, an fè l pou yo. Se frè w, zanmi w, frè Jean Baptiste Edmond, ki pote pou ou moman pa w la, l'heure de la prière. Jodi a nou vle pale sou anlèvman. Amen. Nou vle pale kòman sa va ye nan dènye jou an. Le jour d'enlèvement. Amen. Le jour d'enlèvement, Seigneur, kòman sa va ye? Amen, amen. Wi, m tande, nous serons tous assis à la table du maître. Amen. Nous aurons droit de vivre. Oui. Sous le regard de Dieu, l'amour sera bien doux. Mais ami, sous le regard de Dieu tout, l'amour sera très mal. Amen. Kòman prepare anlèvman lan la, zanmi m? Èske se yon pye deyò, yon pye anndan? Èske se nan blasfeme pawòl la? Si gon pastè k ap tande m la, li pa vle preche legliz li mesaj danlèvman. M ap di w kote w ye la a, amèn, nan dènye tan sa a, se yon sèl mesaj legliz la sipoze preche, Retour de Jésus Christ. Amèn. Men baka ledyab, li andòmi prèske tout legliz. Mesaj sa yo pa preche. Amèn. Frè m, sè m vin di w nan moman sa a. Si w nan yon legliz, yo pa vle preche mesaj anlèvman, yo pa vle di w aranje syèl ou. Ou gen de chwa. Chache prezans de Dye. Ban m di w, nan gran jou sa a, li ap pi gran dènye evènman an. Amèn. L ap pi gran dènye espektak. ki ka fèt atravè lemond. Men pou mwen menm se pi bon moman an l ap ye. Amèn. Paske m pa ka rate. Amèn. Alelouya. M pa konn kote w ap tande m. M pa konn si se Brezil w ap tande m. M pa konn si se Lèzetazini w ap tande m. Moman de lapriyè. M vin di w ranje kondisyon w avèk Kris. Car le royaume des cieux est proche. Li pa bon pou rete nan sa w ap fè a. Jèn fi m vin di w li pa bon pou rete nan eta w ap fonksyone a. M vin di w li pa nòmal. M vin di w li pa lojik frè m. Si tout vwa w vle anlve pou rete nan sa w ye a. Se kite Jezi twouve w frè m. Se kite Jezi fè w gras. Se pral pi gwo e pi dènye anvenman frè m. Kote ke ou menm ki te ògeye, ou menm ki rankine w pap ka monte, l ap rale w li lage w atè. Amèn. Sa m renmen nan pawòl sa. Lè 10 jèn fi yo, gen 5 tèt yo pa dwat. Gen 5 peche te anvlope lavi yo. Yo pa t gen chans wè mesye marye a. Ebyen, listwa esplike nou, istwa jèn fi sa yo, se menm jan avèk legliz ki prepare pou al rankontre Jezi. Amèn. À la voix d'un archange, les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous les vivants, nous serons transformés dans un clin d'œil. Bon, mwen, m pa kwè m ap gentan mouri. M p ap gentan mouri, fòk mwen wè anlèvman an. Fòk mwen tande son twonpèt la. Amèn. Frè Frantz, kèlkeswa jan sa ye, fòk nou tande l. Fòk nou anlve, fòk nou al rankontre Jezi dans les airs. Amèn. Ki gran jou sa va ye? Lè m va ajenouye nan pye w Yawe. Lè doulè m va fini. Lè m pral atenn eta gloriye a. Chè oditè m vin di w Jezi prèske vini. Yes. Vin di w Jésus est à la porte. Il n'est pas bon de rester là-bas. Jezi nan pòt la l ap frape, si w tande vwa l, ke w ouvè pou li l ap antre che w. Si w tande l nan pòt la, ou mèt ouvè pou li, w p ap fè defisi. Li vle ba w lavi. Amèn. Li di pou moun ki pa amèn, patisipe nan premye anlèvman sa a. Amèn. Men kòman w pral fè? Amèn. Ou pral rete pou pran so a, ki se 666. E si w pa dakò pran, se, amèn, se soufrans totalman. Yo va gen pèmisyon pou yo koupe men w, koupe pye w. E si toutfwa w pa dakò pran, ou ka sove. Amèn. Si toutfwa w pa dakò, yo pete, si toutfwa w pa dakò pran so a, ou gen pou sove kanmenm. E sa vle di sove atravè le fe. Mezanmi, li pa bezwen rive jiske la non. M ta renmen w sove nan premyè okazyon an. M ta renmen w anlve nan premyè pati a. Ou se Bondye. M konnen w ka fè l Yawe. Gen de moun peche ti vis bloke lavi yo. Li fè yo pa prè pou anlèvman an. Gen moun ki vle anlve vre menm jan w ap gade l nan imaj sa a. Amèn. Men peche rale yo. Amèn. Yo pran yon refi total. Amèn. Vle fè w konnen nan site de Dye a, kòb anba p ap ka fè w antre. Paske zanmi m anbasad la p ap ka fè m antre. Amèn. Se lasentete m. Se santifikasyon m ki paspò m. Amèn. Jan m t ap viv sou tè a se li k paspò m. Se sa k ap fè m ap ka antre nan syèl la. Amèn. Jezi ap rete dan lèzè. Amèn. Kòm evenman. Woy. Mwen va anlve. M deklare sou lavi w zanmi m. Pa gen peche pou t fè w pa ale. Pa gen peche pou t bloke vòl sa. Ke Dye fè w gras. Amèn. Prezidan wa ki lan mond sa, lè yo monte sou pouvwa, yo fè manifestasyon yo lage l atè. Men sa k ap ka rale l, sa k ap ka rale Jezi frè Mayko. Jezi avè w. Amulet de la prière yo konekte w. M vle w patisipe lan vòl sa. Yes. Mwen menm tankou ajan de Dieu k ap prepare tikè avyon an. M vle w achte tikè w davans. M ka di l mwen se ajan k ap vann biyè, k ap fè kado biyè pou anlèvman. Èske w gen biyè lanmou deja? Èske paspò tyeke deja? Èske w fè rezèvasyon pou syèl deja frè m? Pandan w gen 2, 3, 4 an chita nan legliz, èske w fè paspò syèl ou deja? Paspò syèl la se kisa l ye? Se pèseverans dan la sentete. Amèn. Se mennen yon vi mizapa pou Jezi. Se mennen yon vi plen de glwa. Se yon mennen yon vi dan la prezans de Dye. M salye prezans ou nan lavi chè entènot nou yo. K ap tande nou tout kote atravè lemond. Fè yo gras Yawe. Pa bliye pou m pa di w anlèvman pa yon fab. Retou Jezi Kris pa yon fab. Menm si w ta rele legliz ou a yo pa vle di w sa. Men Dye ban m manda pou m deklare yo ke retou Jezi pa fab. Se aranje w. Pastè aranje w. Avanjelis aranje w. Evanjelis preche levanjil retou Kris la. Sachan ke votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Apot yo. Fè pèp la konnen gon retou k ap fèt. Yo pa vle fè l non frè m. Paske majorite nèg sa yo, yo pa gen esperyans syèl. Yo tou panse pèp la pa pral nan syèl tou. Yo sèlman ret la a, sou latè, ou konprann, se esperyans sa yo genyen wi. Mwen menm sa k fè m ka vin di w sa, se paske m konnen yon syèl m ap prepare, m vin di w prepare l tou. Konnen gon lanfè pou n evite, m vin di w evite l tou. Amèn. Kèlkeswa kote w ye okazyon sa se pou ou wi frè m. Kèlkeswa nan peyi ou t ap tande m, pa rate l pou bay Jezi lavi w. Ou ka viv san Jezi, ou pa ka mouri san Jezi. Yo fè m konnen gen yon gran gran òm de politik. Anvan l mouri li t ap esplike, li t ap di woy. Mwen santi m pi malere pami tout moun paske m ap mouri san Jezi. Yo fè m konnen yon gran politik, òm ki rekonèt patou aryè, Li ta pral nan eleksyon. Li di si m genyen pati eleksyon sa a, menm Jezi pa ka kanpe anfas mwen. Sètènman li te gen eleksyon an vre. Men l pa t gentan fè yon jou nan pouvwa a. Jezi te retire mo a nan figi l. Menm k ap betize an prezans de Dye. Pa fè sa tande frè m. Wè pa wè Jezi ap vini. Men se ki bò prale? Èske l pap di w mete w deyò chyen? Amèn. Pastè pandan Bib la lanmou vre? Èske Kris pap di w mete w deyò? Moun ki kite yon legliz Ayiti w vin kache si sa w vin fè? E pèp sa yo kòman w lage yo? Dye di m di w sa frè m. Yo rele w pastè pandan w Chili. Paske w kon pèp Ayiti. Alò Etazini yo rele w pastè. Men pèp sa kote w kite l. E pa bèje w ye frè m. Al jere bèje w non. E pa papa w ye. Ou pa yon zantray patènèl vre monchè. E timoun sa yo ki t Ayiti a. W ap banbile a lòt fi pa vre? Vin di w Jezi ap retounen. Frè legliz mwen yo, Jezi beni w. Gade si w sou yon move chemen tande. Jezi ap vini. Kil pe kil toun. Kit ou vle kit ou pa vle l. Jezi revyen byento. Mesye legliz mwen yo tanpri. Mwen liv apokalips la pou mwen non. Fè moun yo konnen Jezi ap retounen non. Dye pap manke pa beni w non frèm. Mesye gen legliz yo kap dirije yo. M santi lan tan sa, se pa tan pou nap preche moun yo vin jwenn Jezi wap jwenn manje ankò. Se tan anlèvman li ye. Amèn. Le jou de lèvman. Se levanjil sa pou n preche, levanjil boule a. Levanjil k ap fè m kite madanm moun yo. Levanjil k ap fè m kite bay manti a. Se li m vle tande wi. Se li k ap mennen m nan syèl dwat. Amèn, amèn. Se li m anvi tande. Se li k ap fè m byen wi frè m, fòk m tande l. Pa inyore mesaj sa frè m. Tande l, pataje l a yon zanmi w. Kris p ap manke pa beni w paske w pati, ou kontribiye lan retou Kris la tou si w fè sa avè m. Moun ki dakò abòne a chanèl la, Dye p ap manke pa beni w. Ou pa ka pa anlve. Paske w pati lan mesaj anlèvman an. Ou patisipe ladann wi frè m. Depi w dakò pataje l a yon zanmi w, se ke w patisipe lan anlèvman an. E pa gen amèn, ou pa ka pran refi anbasad sa a. Paske w dakò patisipe avè m nan travay la. Amèn. Frè m, m pa konn kote w ye, m pa konn sa k ap andire w ki fè w pa ka fè levanjil. Men m vin di w si se men w, koupe l. Si se yon fiyanse, kite l ale. Ka Kris se tout bagay sa yo. Jezi vle ba w lavi frè m. E si w potko abòne ak kanal la m envite w fè sa. W ap kontribiye lan anlèvman tou. W ap an kontribiye lan mesaj anlèvman k ap pale a. A chak fwa w pataje l a yon zanmi w, se doudi satan. Li pa ka gen plis moun ke Jezi. O non de Jezi. Se te frè w zanmi w frè Jean Baptiste Edmond. Lòm jenou an. Zanmi w lan. Amen. Lòm enfatigab pou a. Se zanmi w mwen renmen w anpil dan le Senyè. Gade si w sou movèz vwa. Gade si anlèvman w lan prè frè m. Gade si w prè pou anlve. Kal di nou pa konn ni ki jou ni ki lè sa va fèt. Men bat pou tou prepare. Bat pou mache tou ranpli frè m. M renmen w anpil dan le Senyè. M renmen w anpil. Le san de Jezi kouvri w. Amen. Le san de Jezi kouvri w. Kris beni w, m kite w a la pè de Dye. Ke le san de Jezi kouvri w. Ke lespri anlèvman tonbe nan lavi w. Ke lespri anlèvman tonbe nan lavi w, kote w ap tande m la. Ke lespri anlèvman goumen avè w pou w al nan syèl. Non de Jezi Kris. Amèn, amèn. Pa bliye abòne ak kanal la ou menm ki poko fè sa chè ami, chè oditè. Dye pap manke pa beni w paske w kontribye lan anlèvman. Depi w dakò pataje l ou kontribye lan anlèvman. Ou kontribye lan anlve yon moun. Pou la glwa de levanjil. Bondye beni w.